Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pote yon videyo pou nou ki vrèman enteresan e se yon plezi pou mwen m pataje de enfòmasyon k ap itil nou. Ebyen nan videyo sa jodi a, m vin montre w kòman w kapab anpeche yon moun ekri sou telefòn ou. Menm si telefòn ou ta vin nan men yon moun zanmi m, li pap gen aksè pou l ekri avèk pèsòn moun sou li. Paske m pral montre w kòman w kapab kache klavye telefòn nan. Menm si yon moun ta antre nan WhatsApp, li pap gen aksè pou l ekri avèk pèsòn moun zanmi m. Waw, m twouve sekrè sa bèl anpil. Deja map mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. Pou nou fè sa, nap bezwen ale sou Play Store. Ok zanmi m, lè ke nou rive sou Play Store la, nou pral fè rechèch ti aplikasyon sa ki se No Keyboard. Nap ekri l konsa. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, ou wè yo senpleman banm opsyon pou m ouvri l paske mwen gen aplikasyon an sou telefòn mwen an deja, men nou menm n ap bezwen enstale l pou nou kapab genyen l. Lè nou fin enstale l, n ap fè ouvri. Ok, lè ke nou fin ouvri l, l ap prezante nou l konsa. N ap klike nou la nan premye opsyon sa la. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, n ap aktive sa. N ap fè ok. N ap fè ok ankò. Ok, epi la n ap fè gran bak. Pa egzanp la nou prale nan WhatsApp. Ok zanmi m, lè ke nou antre nan WhatsApp la, la pa egzanp, si m klike menm nan premye kontak sa la. Ok, la pa egzanp, si m pral ekri moun sa yon mesaj. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, ebyen pou m kapab anpeche klavye sa parèt, pou m kapab kache klavye a, pou menm si m ta vle ekri moun nan pou m pa ka jwenn klavye a, n ap bezwen klike men nou la. Ok zanmi m, lè ke nou rive la n ap wè, sa se aplikasyon nou te telechaje a ki se No Keyboard, n ap klike men nou sou li. Ok zanmi m, la ou ka remake wè li pa gen klavye la ankò, ou ka wè klavye a li menm li pa la ankò. Ebyen la ou ka remake la ou wè gen yon ba ki parèt. Pou nou fè l pi pwofesyonèl, nou pral efase ba a, n ap fè gran bak. Epi la nou prale nan sou aplikasyon nou te telechaje a. Ok zanmi m, lè ke nou rive sou aplikasyon nou te telechaje a la, n ap fè yon ti moute l. Ok, epi la nou prale nan Hide Keyboard. Epi la n ap fè gran bak. Nou prale sou WhatsApp ankò. La zanmi m, ou ka remake wè ba a ki te la li menm li gentan efase. Ebyen la li parèt pi pwofesyonèl zanmi m. Waw, sekrè sa bèl anpil. Ebyen zanmi m, pou w kapab afiche klavye a ankò, w ap klike men w la ankò. Epi la zanmi m, ou pral chwazi klavye nòmal ou t ap itilize a. Mwen m gen plizyè klavye la, mwen m se klavye sa m t ap itilize, m ap klike men m la nan Gboard. Ok zanmi m, epi la ou ka remake wè klavye a li menm li tounen afiche zanmi m. Pou tounen kache klavye sa ankò pou si yon moun ta gen ide al nan telefòn ou an, l ta vle fè yon moun repons ki ekri w, pou tounen kache l ankò, w ap tounen klike men w la ankò. Epi la zanmi m, w ap ale nan No Keyboard ankò. Epi la zanmi m, apati de la ou wè klavye a li menm li pa parèt la ankò. Waw zanmi m, m pa konn pou ou menm, men pou mwen menm m twouve sekrè sa bèl anpil zanmi m. Mèsi paske ou te gade videyo a jiska lafen, e mèsi paske ou te abòne, e mèsi paske ou pral abòne, e yon gran mèsi paske ou pral pataje videyo a, sa fè m yon gran plezi. M ale, n ap tande menm vwa sa ankò nan yon lòt videyo.